Mesye sa w ap gade la a, se Jezi. Yo man, ou merite baton wi. Kòmsi pou di nou sa se Jezi. Ou pou kanpe byen serye man. Kèt mesye oh. Bon m eksplike w brother. Wi, m ap tande w. Se yon videyo konplè ke m t ap eksplike ki pale de Visarion, youn nan nèg ki kalifye tèt li kòm Jezi. Men m te byen eksplike videyo a, tout moun ki gade videyo a te byen konprann. Malerezman, nèg yo pran ti bout ki nan videyo a, sèlman pati sa a, epi bagay la gaye, jan w wè ou wè l tout kote l gaye a, mwen menm tou m te byen sezi lè m tonbe sou li. Men se yon videyo konplè ke m ap envite w ou menm ou ka al gade pou w ka konprann kisa k fè m te di se Jezi a, men se misye ki di li se Jezi. Èske w konprann mwen, brother? Li difisil e menm enposib pou m ta di misye se Jezi. Dayè, pa gen pèsonn moun ki konn vizaj Jezikri. Men pa kont, misye li menm di li se Jezi. Èske w byen konprann mwen? Monchè! Wi. M p ap ba w manti, pou m ta byen konprann sa w ap di a e aksepte ak eksplikasyon w lan, frè m, fò w ta ka montre m kote w te di l nan videyo a. Paske bagay sa se sou tout TikTok, Instagram, tout kote, WhatsApp, bagay sa anvayi. Donk kounye a, pou m konprann sa w ap di a, montre m kote w te bay eksplikasyon nan videyo a. Sinon, m p ap ka kwè w non. Monchè, pa gen pwoblèm, men videyo a. Ya, montre m. Men pati kote m te bay eksplikasyon an, gade sa. Gwo bab, cheve long, wòb blan, misye chita sou twòn li. Kiyès sitwayen sa ye? Misye rele Sergey Anatolvyevich Toro. Bon, depi sou non sa a, ou ka gentan santi misye se yon Ris. Misye fèt nan yon vil ki rele Krasnodar. Monchè oo! Jan w tande l la, brother. M p ap ba w manti, brother, m te gentan kondane w, papa. Paske m pa t konprann bagay sa a menm, menm, menm. M di, gèlè se fou w te fou. Men, erezman w ban m eksplikasyon an, man. Mèsi, mèsi. Monchè, kontinye fè travay la, tande, gen anpil moun ki renmen sa w ap fè a wi, brother. Mèsi anpil, brother. Ankouraj. Mesye oo! M sezi wi. Antouka, m espere, menm jan ak Kesso, ou menm, ou reyisi konprann egzakteman sa k pase a. E si l posib, ou fè yon kout je sou videyo a, paske videyo a toujou an liy, li toujou la, e w ap ka aprann anpil de videyo sa, e sitou de sitwayen sa li menm ki rele tèt li Visarion ou ankò Jezi, paske se sa l di l ye jiska minit n ap pale la a, e l gon pakèt moun k ap adore l.